24 avril 2019 e 24 avril 2020, sa fè 1 an depi ke nou konnen ke masak ki te fèt nan Kafou Fèy, kote ke chèf bandi Jean Sony, ki alyas Ti Je, avèk akolit li yo te masakre popilasyon an, kote ke yo te fè anpil viktim. Nou ka wè kote ke fanmi moun yo ap kriye la, e ke jiska prezan, nou ka di ke ni viktim yo, ni fanmi viktim yo, yo poko janm jwenn jistis ak reparasyon. Nou menm jodi a, nou fè yon jès senbolik jodi a, nou vin depoze yon jèb flè kote masak la te fèt la, e n ap pwofite mande Leta a tou, pwomès ke l te fè, angajman ke l te fè avèk moun yo pou l respekte l, paske jiska prezan, pèsòn poko janm bay moun sa yo sa k rele ni jistis, ni reparasyon pou viktim yo avèk fanmi viktim yo. E nan dat sa a, se yon dat ke nou menm, kòm pitit Kafoufèy, nou pa ka kite l pase konsa. Nou pa ka kite l pase san ke pou n pa onore non sèlman memwa moun ki te mouri yo, epi pou n konnen pou n la pou n sipòte avèk fanmi viktim yo. E nou ka remake kòman tristès la ye, kòman tristès la ye lakay moun yo, e ke li di anpil. Sa fè 1 an ke anyen poko janm fèt. Moun yo pa jwenn jistis, e toutotan ke ou aswafe de jistis, ou pap janm, e pèn ou pap janm apeze. Mesaj mwen pou otorite yo, e pou Leta, pou gouvènman an, fanmi moun sa yo, viktim yo, moun ki mouri yo, yo bezwen akonpayman. E fòk nou akonpanye yo paske jiska prezan, yo poko jwenn jistis. Yo bezwen jistis, fò yo ka jwenn jistis. Fò yo ka jwenn jistis kote ke pil bandi yo, avèk akolit ki te ansanm avè yo a, moun ki te otè entèlektyèl masak sa yo tou, pou jwenn jistis pou moun sa yo.